E, donk, lè m di m ayisyen, moun yo, waw, yo sezi, yo pa, ayisyen. Yo pa kwè. Yo pa kwè, is it a country in Asia? Kote, sa w ap di m la? M di ayisyen, Ayiti. Ayiti. Gen moun ki pa konnen, e m oblije di, ou sonje ti peyi ki te gen tranbleman de tè a? Epi yo di, ah, ok, m konnen. Donk, moun yo sezi, moun yo di, se pa posib ke ou sot Ayiti. E m renmen reyaksyon sa. Paske si mwen se premye kontak moun de Ayiti, sa just, from my experience, sa deja chanje pèsepsyon Ayiti a. Paske yo panse, you know, a Haitian has to look a certain way, e lè yo wè yon moun ki pi klè, just, yo pli kirye pou yo konnen plis de Ayiti. E lè m di moun Ayiti, mwen ayisyen, yo pa kwè m, men lè m lage kreyòl la, yo di, waw, ou pi mal pase yon machann. Kreyòl ou just, waw, enpekab. Donk, gen de moun ki pa aksepte m nan kominote ayisyen an, yo di non, ou pa ka ayisyen paske ou klè. Yo pa pran m o serye, ou konprann, yo pa, it's like, Pwa ayisyen you're not part of something. Wè. Men pou les gens ki, you know, ki sot lòt bò, ki edike, you know, yo aksepte m nan kominote pa yo. Èske sa janm afekte w kòmsi, pa egzanp, si w se yon timoun, ou konnen, ou fèt Ayiti, ou leve Ayiti, pa egzanp, e pwòp peyi pa w pa aksepte w. M pa janm di peyi pa m pa aksepte m, ou konprann? M pa met sa nan tèt mwen, m di sèten moun pa vreman ka fin aksepte ke m ayisyen paske m pi klè. Men kijan sa afekte w? Li fè m anvi travay pi di. Pou mwen ka aprann, pou m ka edike, m di tout moun, ayisyen vin nan tout koulè, tout ras, tout relijyon, tout seksyalite, tout bagay. Ayiti pa on grenn moun, ou pa. On sèl definisyon. Ayisyen pa jis nwa, katolik, eksetera. Ou vodouyizan, ou omoseksyèl, ou blan, ou nwa, ou tout, tout, tout ras, tout bagay.